Yè swa ki te 22 oktòb 2023, n arive frape yon nimewo tankou 79 sèlman. Donk nou pa satisfè, ok. 79 lan te tonbe nan fen twazyèm lo sèlman nan New York. Donk nou pa satisfè jan n sot di l lan. E kòman rezilta a te ye yè swa? Kòman rezilta a te ye yè swa la fanmi? Nou kapab di w men sa k te tonbe nan rezilta yè swa la. Yo te ba nou 681, 95, 52. Nan Florida 0, 44, 0, 1, 42. Epi nan New York, y al ba nou 573, 12, 97. Se la n al frape 97, 79 lan. Donk nou pa t, jan n sot di l lan, nou pa t ase satisfè ke sa. E yè swa, fanmi yo, nou fè sèlman twazyèm lo a. Bonjou, bonswa la fanmi, kòman nou ye? N espere ke nou tout byen gras a Dye. E nou vini ansanm avèk yon tout nouvèl videyo jodi an ki se 23 oktòb 2023. Nou pral gade yon mwa kòman sa pral ye jodi an, ok. Donk deja la fanmi, n ap di byenvni a tout ansyen abone nou yo, byenvni a tout nouvo abone nou yo. Bienvenue sur la chaîne de la probabilité, la chaîne de la numérologie. Rete nan fen videyo an pou n al dekouvri ansanm ki nimewo nou pral favorize jodi an pou n soutni nan pair un peu, ok, pou loto 4 chif, extra maryaj 3 chif ki pral gen une certaine probabilité. Jis avan ke nou kòmanse, n'oubliez pas de liker pou nou la vidéo. Ok, pour apprécier le travail. La deuxième chose, c'est abonnez-vous à la chaîne. Faites partie de cette communauté. Partagez pour nous le lien de la vidéo. Et un maximum de cœur jaune dans les commentaires. Ok, un maximum de cœur jaune. Ok, donk san pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan sa n te kapab rele date du jour. Jodi a se konbyen? Jodi a se 23. Ok. Ann pase nan ekwasyon Georgia. Sa te tonbe nan Georgia yè a midi, yo te ba nou 8, 74, 20, 86. Nou te frape 0, 2, 20 an, nou sonje. On y va, 8, 74. 20, 86. 20 égale 60, 49, 52, 86 égale 33, 09, 42. Ekwasyon Florida. Sa te tonbe nan Florida yè a midi, 307, 16, 33. Ok. 07 égale 25, 40, 61, 16 égale 06, 43, 12, 33 égale 88, 87, 23. Ok. Passons maintenant à l'équation New York pour terminer. Sa te tonbe nan New York, yo te ba nou 457, 75, 79. 79 égale 40. 04, 23. 75 égale 02. 22, 45. 57 égale 03. 13, 40. Ok, sa se rezime kalkil pou New York, Florida, Georgia, jodi an ki se 23 oktòb 2023. San pa pèdi tan, n antre dirèkteman nan sa n te kapab rele kwa de la chans lan. N ap raple w kwa de la chans lan, se li menm ki pral ba nou une certaine idée de kòman algoritm lan kapab petèt konpòte l. Ok. Enfòme kapab toujou fè yon super thanks, yon super stickers. Si li nan peyi ki elijib. Ok, pwen pou siveye pou nou jodi an, siveye pou nou pwen 8, pwen 3, Ok, pran 6. Pran san w, pran tan w, gade byen jan m souvan di, nou tout pa gen menm je. Sa se Kwa de la chans, jodi 23 oktòb 2023. Donk la san pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan nimewo pou n favorize. Jan n sot di l lan fanmi yo, e yè swa nou frape 79 sèlman, fanmi TikTok yo tapote pou nou, fanmi Facebook yo. Premye nimewo ke n ap pote pou jodi a, n ap pote 2 nimewo. Premye nimewo a se ap 78, jodi 23 oktòb la. 78 87. Ok. Florida, Georgia. Nou pran dezyèm nimewo, se ap 12. Anfèt, se ap 13, 13. Florida, New York. Ok. Epi apa de sa, nimewo pou soutni se ap 12. 21. Ok, dèyè 33. Epi apa de sa, se ap nan New York. Epi nonb pè n ap pote jodi an se 66. An Florida. Ok. Abone ak chanèl sa, pa bliye, Show Lotoscope. Ok, sou YouTube lan. Ok, paske chanèl sa fanmi yo pa lwen lage videyo sou Lotoscope. Donk, maryaj ke n ap pote pou jodi an, siveye pou nou 2 maryaj sa yo. Fè 3 maryaj, wi, 78 pa 13, 78 pa 12. Ok, epi fanmi yo e 12 pa 13. Ok, e 3 chif n ap pote fanmi yo, se 512 e 113 666. Ok, ekstra ke n ap pote se 113 pa 78 oubyen 112 pa 78. Ok. E 4 chif ke n ap pote fanmi yo se ap 66 78. Ok, konsa n ap kanpe. Boloto se 12, 13 jodi an, epi 78. Ok. Un maximum de like sur cette vidéo, un maximum d'abonnement, un maximum de partage et un maximum de cœur jaune dans les commentaires. Deja, n ap di mèsi a chak grenn fanmi ki te akòde nou un peu de temps pou te kapab gen une certaine idée. Jodi an, 23 oktòb 2023, sou chanèl pa w lan ki pa lòt ke Show Loto 509 pa rapò avèk pwobabilite, kalkil matematik ke n t ap fè pou n te kapab omwen gen yon ide de pwobabilite jodi an. M ap bay tout moun pase yon bòn joune, ok, bòn semèn. Randevou se a midi 15, midi 15 pou rezilta Georgia, 1 è Florida, 2 zè New York, pou n kapab konnen kòman rezilta pral ye. N ap live sou YouTube lan, fanmi Facebook yo, n ap live sou YouTube, se trè enpòtan pou n kapab konnen kòman sa pral ye. Pase yon bòn joune.